Bonsoir, bonsoir à tous, bonsoir avèk tout moun ki deja abòne, mèsi avèk ou menm ki pral fè sa. Un grand merci avèk moun Bombadopolis, un grand merci avèk moun Wanament ke mwen gen enfòmasyon ke ap swiv mwen an mas. Kontinye swiv mwen, kontinye abòne zanmi m yo. Mèsi, mèsi anpil. Kòm nou konnen deja mwen se Louis Franjolène, jodi an mwen vini avèk yon videyo pou nou, kote pandan semèn nan genyen yon rimè ki tap kouri sou tout rezo sosyo yo, kote prezidan Kore di Nò lan Kim Yong, yo di li ta sanble mouri, enpe moun di li mouri, enpe moun di ke li pa mouri. Jounen jodi a, Prezidan Donald Trump fè yon deklarasyon, li di konsa ke li genyen enfòmasyon sou prezidan Kore di Nò an, li di konsa ke prezidan an pa mouri e li swete prezidan an bon retablisman. E li di li gen plis enfòmasyon, men l ap kenbe yo pou li, se ta sanble ke prezidan an vivan, li pa mouri. Nou pral gade videyo sa ansanm, pataje l pou lòt moun kapab wè l, ke Bondye beni nou. Mis amigos, el video de hoy se trata es de un rumor que había en las redes sociales y que dice que el presidente nortecoreano está muerto, pero hoy el presidente Trump dio una declaración, dice que él no está muerto, que él está vivo y él le desea buena recuperación. Y él dice que tiene más información sobre ese caso, pero no va a decir nada, lo guarda para él. Que Dios le bendiga, comparte el video, zanmi m yo, nou pral wè video sa ansanm. Vamos a mirar un video juntos, mis amigos, que Dios le bendiga. On Kim Jong Un? I can't tell you exactly. Yes, I do have a very good idea, but I can't talk about it now. I just wish him well. I've had a very good relationship with Kim Jong Un. If I weren't president, you'd be in war. You would have been in war with Korea. You would have been in war with North Korea if I wasn't president. That I can tell you. He expected that. That I can tell you. I hope he's fine. I do know how he's doing, relatively speaking. We will see. You'll probably be hearing in the not too distant future.